Moun toujou ap pale de potorik gason. Men èske w konnen kiyès yon fanm total ye? Samdi 2 mas 2024, nan Sunlight Community Church nan Cashmere Boulevard, Port Sainte Lucie, Elle Women's Ministry envite w nan Heaven Bound Business Minded. Se yon konferans pou fanm. Kote medam yo? N ap fè wout pou syèl la men gen biznis nou bezwen regle sou tè a. Ann diskite, ann foure je gade nan nou menm pou n wè ki kalite fanm total nou ye. Se Maryse Nelson, Christian Business Woman avèk yon MBA, epi Georgette Clervoy, Pastè Business Woman ki se architèk, k ap mennen deba yo pou nou. 2 mas 2024, 8 è 30 pou 1 è nan Sunlight Community Church, Heaven Bound, Business Minded. Kat yo pare. Rele nan 772 307 6940 pou plis enfòmasyon.